Kyèt! Sa e pa voras? Bon m rele misye. M bezwen misye ijan. Fò m sove lavi misye. Se pa sa, malfektè ap manje misye. Voras! Oh, sa k genyen menm? Manje w ap bon menm w ap rele m konsa. Ki bagay misye ap fè la? M pale w ijan, ijan. Wi, ok menm. Yo, e pa m rele w ap fè stil menn. E pou byen m rele w la wi menn. Mesye pou byen. Pale avè m menn, sa k pase? Yo, e pa m tande malfektè a fè yon espedisyon anba, li mete yon manje nan kafou a, ou manje l menn. Ki rezon ki fè w manje manje a menn? M pa ka kache di w menn, e pou ki pase m te grangou. M te grangou anpil jou sa fè. Menm ou menm se ou te nan sitiyasyon ou t ap just manje sa. Se mwen menm, m te grangou anpil menn. Vrèman grangou a baz. Pou jis kounya m grangou menn, sa k pase? Sa w tande menn? An tèlman w visye menn, vye bagay yo fè espedisyon, vye bagay dyab w ap manje menn. Yo, men e pa fòt mwen menn, fòk ou konprann mwen menn. Grangou nan vant pa dous menn. Si m grangou, m jis fè yon bagay pou m ka manje menn, sa k pase? Ebyen jodi a fè malfektè a 3 jou depi l ap fè espedisyon sou do. Jodi a e dènye jou pou l manje w. Onè! Respè! Onè! Respè! Ati fouyi! Bila bila! Lè mouda fache l chita. Sa w ka fè mwen la menn? Si malfektè ap manje menn, m pa ka mouri, m twò ti jèn menn. Sa w ap fè mwen menn? Yo, nan sans sa m pap ka fè anyen pou ou menn. M pap ka fè anyen paske jodi a e dènye jou pou yo manje w. M pap ka fè anyen pou ou menn. Jere patnè w mwen, jere patnè w menn. Ann al kot malfektè a pou fè yon bagay mwen menn, sa k pase? Yo, paske timoun zòn nan ou ye, ou pale avè m, m pral gad sa m ka fè pou ou. M pral pale a malfektè a pou ou, men m pa konn si l ap sove w paske jodi a dènye jou pou l manje w. M pral eseye pale avè l pou ou, m pa konnen. Ebyen, ann ale, nou pral kot malfektè, ann ale menn. Men pa yon cho non menn. Papa, jodi a m vin kote w pou espedisyon m te fè nan kafou a, yo te manje l la. E sa k fè m vin la a. Menm lè m konnen se lavi yo k pral etenn. Paske chak fwa m limen balèn nan, m wè balèn nan etenn. Papa, nan lakou a. M sou devosyon, pa vin deranje m la non. Papa, m bezwen w ijan. Tout moun ki bezwen m, se lè lwa ogou nan tèt mwen. Paske yo pa gen anyen pou di m. Paske m sou devosyon, m gen bagay mwen k ap pèdi. M vin fè sakrifis. Papa, e pou dosye sa m vin kote w la? Ki dosye, ti gason? Ti nèg ki te manje manje nan kafou a, m vin kote la. Anben, e sou sa m ap travay la. Se li menm. O non lwa Bosou! E sa m vin fè, m vin fè sakrifis la pou m manje misye. Papa, gad kisa w ka fè pou mwen, timoun katye a. M pa gen anyen m ka fè pou ou gason, paske m pa t voye l, l al detounen sakrifis mwen. Se yon kontra m te pran a dyab. M te pran kontra a dyab pou m te bay 2 timoun. M t al fè sakrifis la pou m te manje 2 timoun yo. Li te gate sakrifis la. L ap oblije pase nan plas la. Papa, gad kisa w ka fè pou mwen, timoun katye a, m trè inosan, trè respekte moun, m konn voye l pran ti dlo m mwen l ale papa. Gad kisa w ka fè pou mwen. Kòm e mèt kay la w ye, m pa ka dezobeyi w. M ap fè yon bagay pou ou. Nou mèt avanse. Nou mèt vin chita, paske m pral travay pou nou. Ok papa. Se te pa ou pou ou menm, m pa t ap fè anyen non. Papa, e bon timoun li ye, li pa t konnen si te manje dyab, li pa t konnen si sa t ap rive la papa. Se sa k fè l foure men nan manje a. Ebyen, kòm ou pale avè m, m eseye tande w. E visye w ki mete w la a, visye w, m ap gad si w p ap kite, m ap gad si w p ap chanje jodi a. M te konn se malfektè k te tann li, si m te konnen m t ap manje l. Visye! Grangou nan vant pa menm dous. Anben oke, kòm dyab ki ka fè sa pou nou an, m pral rele l pou l defèt sa pou nou, paske san li menm, ti gason an ap pase, paske kriminèl e san l bwè. M pral pale avè l pou nou, pou m wè sa l ka fè pou nou. Ou konprann sa m di nou an? Wi papa, ou wè kot visye w mete w? Ou wè si se pa t visye, ou pa t ap la. Ay, m pral pale avè l pou nou. W ap mache manje nan kafou. Ou wè manje w pa konn kiyès ki mete w la, foure men w manje. Visye w ki mete w nan sa, visye w. M ap gade si w p ap chanje jodi a. Jodi a e dènye jou pou tou chanje, pou tou kite bagay visye sa, ap manje nan kafou a, pou tou kite l. Bagay visye sa. Si w pa kite bagay visye sa, w ap mal pase. M ap pale a dyab la. Kriminèl! Ogou feray, dyab ki anba dlo, nan non 21 nasyon, mande nou pasaj pou ti gason ki te manje nan kafou a pou nou ka libere l. Paske san li menm, san nou menm, nou p ap ka fè bagay la. Nou tande dyab mwen yo, se sa k fè m limen balèn sa a pou m sakrifye nou, pou nou ka libere l pou mwen. Oh! Gason, m p ap ka fè anyen pou ou ankò. Balèn nan etenn. M p ap ka fè anyen pou ou. Ti gason ap manje manje dyab la. Men li, men l ap manje manje dyab la. Dyab, manje sakrifis la, m p ap ka fè anyen pou ou ankò. M ap oblije ale tande gason. Dyab la ap manje l jan l jwenn nan. Yo, ki fout kaka w fout fè la? Ki fout visye w fout fè la menn? Epa w fout manje manje sakrifis la, manje sa k ta fout sove w wi menn. Lanmèd pou w tande menn. Kounya w fout deja konn grangou nan vant pa dous. M fout manje bagay la pou grangou a pa t gentan touye m avan. Baba!